E Bondye kote nou kanpe a la mesye. Jou nenpòt gade. Wi menm pou djòl li k ap tche. Yon nèg ta met men sou madanm mwen baz. Djòl li. Pase m pale w silvouplè. Ou pa ka gen madanm ou non, ou a vakabon devan non. Atis, e di m ap di nou la mesye. Mwen si m ta gen madanm mwen nèg avè m sa papa. Atis e di m ap di nou frè. Pou m lage nèg la atè papa, lage l atè papa, mwen pa nan sa avè nèg devan madanm mwen non. Ou malad baz. Ou pa gen respè pou madanm. Maten san fè tande. Pa rele mari m pou li. Sa se derespektan pou nèg vin ap manyen mouda m pa rele mari m. Sa e pa madanm ou t ap vin la depi. Cheri, m fèk ap pase la gon ti patnè ki bon m on tap nan mouda a wi. On ti patnè fò kisa? Bon m on tap nan mouda a pou m al. Derespektan mesye. Yo la, yo la. Mesye, oh oh, ou malad. Pa al nan diskisyon non papa. Mwen menm, m pa nan tenten konsa monchè. E kraze m djòl li k ap tche l. Djòl li. Menm jan. Epi kisa? Patnè k ban m tap la men. Mizik te ba w kou a? Wi, men. Men se mwen k ba l li menm. Sa k pase menm, sa w genyen? Talè. Talè. Kiyès ki ba w kou a? Li menm. E mwen k ba l li menm, wi, patizan. Ou si ou k ba l? Wi, se mwen k ba li menm. Sa k pase, ou bezwen yon tap tou? Ou bezwen yon tap tou, patizan pa m? Ok, ban m. Non, a monchè, rete pou sa, ou bezwen yon tap tou menm. Wi. Konsa l te ba ou l? Wi. E konsa m ba li l wi, patizan pa m. Ban m di w yon bagay. Ou konn fè nwit, y ap peze kou w, w ap pran kalòt, w ap pran kout pwen. Alò pou ti tap sa la cheri, pou ti tap sa cheri ou fache? E sa m ta panse? Ou genlè fache pou sa? E sa m ta panse? Gason fache la. Los kite isi. E wo, wo, wo.